Sa vle di? M anfòm wi, e ou menm? M anfòm wi. Bon, men ki dat ou mete m kanpe la a? Depi yè swa m ka benn pran tan. Sa k pase mekòp la wi? Ah, ou wè m fè mekòp baby. Wi. Apre sa, kòman bagay yo ye? Pa mal, poze. Ou trankil? Mèsi. Wi, mèsi. An pasan, kòman fanmi yo ye? Pa mal. Ok. Mwen apre. Ou fò vire pou mwen. Ou konnen m renmen sa mwen. Ou konnen m renmen. Epi ok, ou fin wè m? Oh wi. Epi mwen m ki ta ap doute nan wout la la, m ta di, ou kwè e pa kèk ti nèg ki kanpe sou wout ou la? Non baby, ou konnen p ap gen sa. P ap gen sa, m espere sa paske m gon bèl fanm nan men m. Wi, m panse avèk sa. Avèk sa kòm moun wi. Wi baby. An pasan kòman plan nou te gen an ye? Tout bagay ap mache. Tout bagay ap mache. Ki plan l ye, ou sonje? M pa kwè w sonje. M sonje. M pa kwè. Wi. Mwen gen plan sòti pou n al nan pisin nan. Preparasyon. Baby, nou p ap twò rete la non. Anben ann fè yon ti machin ansanm. Pa gen pwoblèm baby. Wi baby, m tèlman renmen w, m pa konn kòman m ta di sa ankò. Oh, anpil baby. Bonswa Lali. Bonswa Lova, kòman w ye? Epa m pa janm wè w. M anfòm, ou menm pa janm wè m. Kisa pitit e bèl fanm w ap fè ki fè m pa ka wè w la? Ou menm tou. Mwen menm podyab mwen. Kote w pral la? Ah, m ap fè yon ti flannen a mennaj m la. E li menm m toujou ap pale de li an wi. Oh, mennaj ou? Wi, a demen Lova. Ah, men a. Bonswa Lova. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm, e ou menm? Anfòm wi. Ok. Kòm yo di nou an deja, se a 2. Ok, m kontan rekonèt ou wi. Mwen menm tou. Sa fè m plezi. Ok. Depi w gen bèl zanmi wi. Wi. Ok. M ap toujou, m ap swete nou pou nou toujou rete soude. Wi. Aprè sa Lova, sa k regle, kòman moun yo ye? Wi, nou la. Ok, m kontan wè w anpil wi. M pa konn depi kilè m pa wè w. Sa fè lontan wi. Paske ou konnen ou gen mennaj ou a mache. Ah, e ou menm, kot mennaj ou? M pa gen. Ou pa gen? M gen k ap koze, men m pa konn si sa. Se sa l ye wi. Byen panse w reflechi. Byen ok, n ap wè. N ap wè, wi. Pa gen pwoblèm. Ok. M pa p rete non, m prale wi. Anben, ok baby. N ap wè. Bòn fen de journée. Mèsi ou menm. Dakò. Oh, sa k pase? M wè w bouke, ou t ap kouri konsa. Wi. Sa k pase w? M ap kouri pou m jwenn ou. Sa k pase? Ou gen yon nouvèl pou mwen? Wi, ou ka remake ke a tout m sot kwaze avè w, epi w ale a madanm ou. M kouri m vin jwenn ou. Sa k pase menm? Bon, m pa nan anpil literati, m pa nan pase kopye. Depi lè m wè w la, ou epate m anpil. Kòman epate an? Wi. Zye m annik bat sou ou, m gentan wè ou se moun pa m nan. Kòman moun pa w la? Wi. Men w te wè m avèk zanmi w talè a e li di w mwen se mennaj li. Zanmi m nan pa M pa panse m te, m pa panse kòman la a m ta pral fè moun pa w ankò. Ò ou gentan konnen m se moun pa zanmi w. Sa k fè sa? Sa k di e pa mwen k moun pa w la? Oh! Kòman moun pa m nan? Wi. Mwen gen moun pa m nan deja, mwen di w sa deja E mwen menm, mwen renmen w. Ou renmen m? Ou pa ka renmen m. Ou, ok, ou ka renmen m. Ou ka renmen m paske nou tout, nou se moun, nou se imen. Tout moun ka renmen moun. E pa ti bebe. Men, tankou nan relasyon renmen pou relasyon pou mennaj, li pa kapab. E pa ti bebe. Lefètke m deja avèk zanmi w. Non, sa pa ka enpeche nou renmen. Sa ka enpeche nou? A kisa sa pral sanble? Sa k di w zanmi m nan renmen w, yon vye moun konsa. Oh, m gentan avè l. Ou kwè m kwè m nan. Zanmi m nan pa renmen gason. Li pa renmen gason? Non. Enben, genlè m pa gason. Enposib, paske l renmen mwen menm. On vye ti madivin konsa, epi lè w ap gade mwen menm, ou wè se bagay ki diferan. M p ap pran sa nan men w. Kòman sa? M pa vle moun degize mennaj mwen. Ah, sa w gen la? Non, pa manyen m non. Ou pa renmen m? Pa manyen m. Pa gen anyen ki di m li ale la, li p ap tounen. Lefèt ke l ale la, pa gen moun ki di m li p ap tounen la. Mwen menm, m renmen w, w ap fè tout sa k posib pou w avè m. Mwen menm, m ap fè tout sa k posib tou pou m pa avè w. Kòman sa? E sa m di w la, nou p ap ka ansanm. Sa k fè sa? M renmen mennaj mwen, m renmen m tou. M pa vle brize kè l. Konbyen fwa m di w pa pale m de mennaj ou? Kòman? M kwè e zanmi w li ye tou. Kòman nou ye konsa nou menm? Lè mennaj ou manje, se ou k manje? Trè byen, nou tout gen bouch nou. Premye sa w wè sa fèt. Wi. Antouka, m nan pil pale anpil. M renmen w, w ap fè yon fason pou renmen avè m. M pa gen okenn fason m ka fè menm. Kòman sa? M p ap ka fè pil tan ap pale avè w la paske m pa konn si madanm mwen p ap tounen. Bon, m pa konnen, n ap pran yon lòt lè. Ebyen oke, panse sou sa. Panse? Paske si w pa renmen avè m, relasyon sa ap kraze. Panse sou sa. M pa kwè. M pa ka panse sou sa. Reflechi. Ok. Dat sa lè a pako ka rive menn pou m al kraze yon zòn la. M ap jere yon bon katrè la. Men bagay yo ye la fò m soti de tout fason. Menm yon taksi, taksi yo pa pase menn, chaje. E se Legrand. Oh, gade sa k gen la nèg pa. E la nou anfòm? Nou poze menn? Wi, nou poze. Nou pa kwaze menm non. Ah, ou konnen nou trankil. Sa k regle? Ah, ou konnen nou la. On gwo van gwo la. Wi, kote m ta prale? Oh, epi soti m t ap soti la, yon taksi m ap veye m pa ka jwenn non. An chita pou n pale? Non, ou pa bezwen chita non, ou konnen m pral soti a. Ah, ok, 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 pa manti. Monchè, yon konsèy m bezwen nan men w la. Ebyen, ou konnen konsèy mwen nan zòn nan pou nou tout ti jèn yo nèt. Ah, epi ou pi gran pase nou tout. Wi, se sa. Sa w konnen k pase? Lefèt ke ou konnen m gen relasyon m deja. E antan m t ap sòti pi ba la fwa dènyè m kontre yon jèn fi, pou premye fwa m rankontre l. Jèn fi sa a kòmanse met nan may mwen, tankou m te ka di w, pou m byen di w se koze l ap koze avè m. Ok. Li moutre m li renmen m. Men m pa wè kòman, kòman pou m ta pase, pou m ta brize kè madanm mwen. Nan ka sa a, m vin kote w pou m wè kijan ou ka prezan, ou ka, ki konsèy ou ka pote pou mwen nan ka sa a. Li gen plizyè fason la wi. Men èske demwazèl la li menm li konn wè w avèk mennaj la? Pou m byen di w, wi, li konn wè m avèk, li konn wè m avèk mennaj mwen. E mennaj mwen te prezante m li. Monchè gen plizyè fason w ka jere sa. Ou wè le moman li konn wè w avèk mennaj la, ou pa janm konnen si se pa travay li vle travay pou l brize relasyon nan pa rapò jan nou wè relasyon nan ap byen mache. Si se pa yon jalouzi l pote pou l ta kraze relasyon an, pou l ta wè se li ki ta dwe nan plas la, l pa nan plas la, epi pou l ta tou kraze l. Konsa tou l ka vin pou de bon wi. Men m pa rete kwè pou yon jèn fi ta wè w avèk mennaj ou, epi pou l ta vin jwenn ou, pou l ta koze avèk ou, se pou de bon l ta vini. M pa panse sa Men m plis kwè gen plis pousantaj chans pou l ta, pou l kraze relasyon nan olye pou l ta jere bon bagay avè w. Ok, ok, ok. M pa konn kijan w konprann konsèy m ba ou a. Bon, m konprann li wi. Pase. Ban m di w byen, pou mwen menm, ide pa m nan pou ou, konsèy mwen pou ou, pa aksepte l. Ou mèt eksplike l, li se yon bèl fanm, li ka jwenn yon lòt nèg tou menm jan w alèz avèk moun pa w la, pou l fè vi l, li ka jwenn yon nèg li alèz tou. Ou mèt jere sa konsa. Pou m byen di w, konsèy ou pote pou mwen an la, li aktive kè m ankò avèk mennaj mwen. Sa vle di 60 pousan sa a la, m gentan mwens 50 pousan ladan. Ebyen pa gen pwoblèm non nèg pa m. Ou kontan? Dakò. Ya pa gen danje. Mèsi. Bon dat sa kot Lova? Dat Lova rele m la li di m li gen yon koze pou l di m. Men m vin kanpe tann Lova, Lova pa janm vin jwenn mwen. Bonswa Dadou, kòman ou ye? Mwa! M pa nan bagay sa avè w non. Wè tann dat m vin kanpe ap tann ou la? Di m non, di m, di m, di m, m cho m pa ka ret tande, sa k fèt? E limen w ap limen papa. Ki bò sa? Pa di m ou gen yon nouvo mennaj non. M pa gen. Jan m wè w klere a la a wi. Gen youn ou renmen. Gen youn ou renmen? Humm. E sa m vin di w la? Bon m di w. Ou konnen Mali se zanmi m. Wi, Mali e zanmi w, m konnen sa. Nou alèz anpil. Men, m tèlman renmen mennaj Mali a, men kòman m ta fè pou m ta pran l? Retounen sa w sot di ankò, Mali e zanmi w, ou renmen mennaj Mali a? Wi, m renmen mennaj li a anpil. Lova, ou renmen mennaj Mali? E m ap fè tout sa k posib pou m pran nèg la, paske m renmen l. Ah, m pa dakò avè w non. Wè e zanmi m ou ye, m pa dakò avè w. Non sèlman w zanmi Mali, men ki sa w wè nan mennaj Mali a k fè w renmen l menm? M renmen l! M renmen l. nèg sa a pa merite Mali. Va. E m pa ka konprann mennaj Mali ou renmen l, Mali se zanmi w, mwen m pa dakò. Fò w tande m nan sa m di w la, pito w chache yon lòt moun ou renmen, ou pa ka pran mennaj zanmi w, li pa bon. M pa wè ki lòt moun m pral pran apre de nèg la, paske m renmen l e fò m di l, m ap fè tout fason m konnen, m ap tiye Mali, li mèt nèg la pa avè m, men m ap oblije fè sa. M pa ko janm sezi konsa. Ok, ou wè de moun ki renmen, ou pa konn kote yo soti pou yo rive kote yo ye a. Èske w panse w ka vin kraze yon relasyon konsa? Men Bondye ap pini w wi Lova. Bondye mèt pini m paske m renmen nèg. Se zanmi m ou ye, mwen menm nan fason sa m pa dakò avè w. Paske Mali e zanmi w, ou pa gen dwa renmen mennaj Mali. Se vre w ka renmen l, ou ka renmen l paske ou wè moun yo ap viv byen, ou renmen jan Mali, ou renmen bonè pou Mali, men ou pa ka pran mennaj Mali, Lova. M pa renmen mennaj Mali, m renmen nèg mwen. Ou konprann sa m di w la? Mali pa ko mari. An l te gen tan nèg ou? Li pa ko nèg mwen, men e nèg mwen l ap ye. Sa vle di, sa k nan tèt ou a, ou pa retire l. Malgre m ba w konsèy, ou pa retire l. Lova, tout sa m di w, ou pa vle tande m. Sa k nan tèt ou a, se li menm ou deside pou fè. Mwen menm antouka, m lave men m nan bagay sa. Ou tande sa m di w la? Degaje w. Mali ou pa pou mwen, Blon pa pou mwen. Paske Mali e zanmi w li ye, ou pa gen dwa wè nan mennaj Mali. Chache nèg ou. P ap gen mal, ok? W ap sezi wè lè m ap marye avè w. An ou panse nèg la pral pran pou l fè bagay serye avè w? Wè, li pa janm fasil pou koze a yon nèg pou wè nèg sa ret fè tann avè w. L ap pwofite w. Sa k fè sa? Bèl timoun ou ye, w ap jwenn yon nèg ki renmen w. E pa relasyon moun yo pou al kraze. Pa gen dwa si m renmen yon nèg pou m koze avè l, pou m di l sa? Fò nou retire mantalite sa nan tèt nou. Lè zanmi nou gen yon nèg, fò nou retire zye nou sou li. Antouka madanm, m ale, sa m te vin di w. Degaje w sè m nan. Mwen depi kounya la m ba w do. Degaje w. M ap okipe w. M pa ka wè lè m pap fè anyen la non. Antouka, ban m poze m la, m pa gen anyen m ap fè. Bon, sa l ap fè a tout tan, gade kèk mal l ap fè non menn. M pap ka pran je gade kou sa non papa. Yow! Ok, m konn sa m pral fè. Yow, m pa gen ase kè non menn pou m ka kite ti tifi a k ap fè sa non menn. Menm ke m pa rekonèt li, so m pa ka kite sa menn. E kisa m dwe fè la? So m p ap ka kite sa fèt. Oh! Cheri, Lova wi. Oh! Zanmi m nan wi. Ou kwè e pa vle w t ap tire a cheri? Sanble sa. Ey, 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 eskize, eskize, eskize. Sa w gen avè l, matmwazèl? I'm so sorry. Dezole, paske li kanpe la. Ou menm ki, ou pa gen zam, ou menm ki mechan konsa, konsa w kriminèl. M oblije, so m pa ka wè moun k ap fè mal. Li kanpe la avèk yon kouto nan men l, se demwazèl la l t ap pike. Oh! Zanmi m wi. Men e pa mwen menm, m pa konnen, so m pa ka wè sa. Èske w te prefere mouri, so m oblije menn. M Mèsi anpil. Si se pa t ou menm la, m t ap mouri. Bon baby, m konn poukisa. Ade, ou konn yon bagay? M konn poukisa. Poukisa? Antouka, m nan pil pale anpil. M renmen w, w ap fè yon fason pou w renmen avè m. M pa gen okenn fason m ka fè menm. Kòman sa? M p ap ka fè pil tan ap pale avè w la paske m pa konn si madanm mwen p ap tounen. Bon, m pa konnen, n ap pran yon lòt tan. Ebyen ok, panse sou sa. Panse? Paske si w pa renmen avè m relasyon sa ap kraze, panse sou sa. Oh, manzè t ap koze avè m Baby. Kilè? Paske se avan yè m prezante w. E vre? Wi, koze l t ap koze avè m. Ah, wè moun pa sipoze fè zanmi. E pa t ap janm gen m non. Lè l ap ka gen. E sa Lova fè m? Non, anben, nou pa ka ret la non. So sa n ap fè avè l? N ap kite l la. N ap kite l atè a pou fanmi. Mwen, antoulèka, m pa la. Yo pran m la wi. Ou m pran w la.